di a oblije di tou. Wap fè la chérie? Map gade yon video Medjy. Ou sanble renmen misye. Oh wi. Bèl atis. Tann mwen cheri. Si w ta gen posiblite pou fè nenpòt bagay la avèk yon atis, ki atis li tap ye? Lè w di nenpòt bagay la, kisa w vle di pa la? Ou byen konprann. Ou mèt reponn kesyon an avan. Medjy! Ou pa menm reflechi avan. Oh. Medjy. M tap kite Medjy jwe avè m, pandje m tèt anba. M tap kite Medjy fè bò bouda m cho, minote m, peze Ok, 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 ou mèt fon ti kanpe, ou mèt fon ti kanpe la. Bèl atis. E ou menm bebe, kiyès ou tap chwazi? E m ap chwazi Darline Desca. Darline Desca? Poukisa? Paske li bèl, li gen bèl fòm. Waw! E mwen menm, kisa m ye nan istwa a? M panse se mwen w t ap chwazi wi. M pa atis? Sa vle di ou pare pou twonpe m avèk Darline Desca? Bon se ou! Se mwen ki fout kisa? Hein? Paske m ap di a oblije di tou? Manman frenk! Ou renmen fanm k ap fè spò pa vre? Ou renmen fanm ki miskle pa vre? Ou renmen fanm ki konn chante pa vre? Se sa k fè chak lè w ap dòmi w ap souri a se avè l w ap panse. A kiyès? Avè l w ap panse! Gade fè figi w. M nan bouda w tande piti. Nèg isi. Nèg isi yo. Hello hello tout moun se aktris pa nou an Rod. Ban m esplike nou yon bagay. M anvi fè yon challenge kote ke m ap lage yon video chak jou. M pa konn kisa n ap fè, m pa konn kòman n ap fè sa, n ap degaje nou nou fè l rive a 100 k pou pi piti. N ap kòmante, n ap like, n ap pataje. 10 pami moun ki fè pi bèl kòmantè yo, m ap chwazi yo epi m ap mete yo nan chak fen videyo ke m fè pou m fè yon bèl ti dedikas pou nou. Ok? M renmen nou! Nan istwa a. M panse se mwen w t ap chwazi wi. Batis? Bèl atis. Aksyon! E ou menm bebe, ki atis ou t ap pran? Darline Desca.